Nou kontan pou nou avèk ou e se yon plezi. Emisyon sa se yon emisyon ki pase sou pi gwo rezo peyi a, Zangle Imaj Media, chak lendi, mèkredi e vandredi soti 11 è nan maten pou nou rive midi. Se pou Bondye toujou beni w. Se pou Bondye toujou pwoteje w. N ap viv nan yon mond ki vrèman boulvèse, yon mond ki vrèman twouble. Alò pou nou zòt kretyen, se pa etonan. Sa k ap pase nan mond lan la, se vrèman enkyetan. Anpil bri de gè, anpil gè nan Mwayen Oryan. Nou konnen gen anpil gè Israyèl avèk la Palestin. Prèske tout blòk arab la nèt e kanpe anfas Israyèl. Men se trè pwofetik, petèt anpil moun p ap konprann sa k ap pase a. Men nou menm kretyen, sa li trè senbolik pou nou paske Israyèl lontan se yon òlòj pou nou. Paske la Bible dit lorsque Israël assiégé par les nations, alors viendra la fin. Nous approchons à grands pas vers la fin de toutes choses. N ap apwoche vers la fin. Se nòmal pou mond lan boulvèse. Malgre Nasyonzini etann li sou tout mond lan, men yo pa kapab pote lapè dan lemond. Nou sonje aprè la premyè e la dezyèm gè mondyal, te pral gen plizyè sosyete ki te kreye dan lemond pou te kapab kreye lapè, men malerezman, lèzòm pa ka bay lapè dan lemond. Okontrè, Chake jou nèg yo ap fè de nouvèl envansyon. Y ap envante dè zam a destriksyon masiv. Pou fè kisa? Pou detwi pwòp moun parèy yo. Men kite m di w sa, zanmi m yo, malgre sa k ap rive nan mond lan la, sitou Israyèl kote l plase nan blòk arab la la, menm lè tout nasyon sou latè ta met tèt yo ansanm, yo pa ka bat Israyèl. Paske fòk m di w sa, batay ou wè ki gen ann Israyèl la, se yon batay ki genyen pou rekipere tèritwa e tè sent lan, Jerizalèm. Pa bliye ke Jerizalèm alepòk se te la kapital Israyèl. Men depi lè ke pèp Israyèl la te ale an depòtasyon e lè Palestinyen yo te pral mete men sou tèritwa sa, te pral sezi l. Yo te pral konstwi yon moske ladan l. E se la lè mizilman, lè zarab, yo al adore Allah. Ebyen, yo menm yo di pou yo livre Israyèl tèritwa sa a, fòk yo redui l an sann, yon bagay ki pa posib ditou. Menm lò Israyèl se yon ti kras, se yon ti ponyen pèp nan zòn nan, pa gen pèsòn pèp sou latè ki ka bat Israyèl. Menm lè Etazini, youn nan pi grann pwisans militè aktyèl, Lachin, Larisi ta met tèt ansanm, pèsòn pa ka bat Israyèl, paske Israyèl c'est le peuple de Dieu. Gen pwofesi ki fèt sou Israyèl kote ke pwofesi yo di nan fen tan, Israyèl pral tèlman pwisan, les soldats d'Israël pral vin kòm Dye tèlman pwisan e les civils d'Israël pral vin kòm David. Pa bliye ke David se te yon pwisan sòlda. Lòske David te wa, pa t gen nasyon ki te ka kanpe devan David tèlman David te pwisan. Pèp Israyèl menm lè yo asyeje l, y ap lanse dè misil, dè bonm atomik sou li, yo pa ka detwi l. Israël ap peye penalite l paske l pa t resevwa Mesi a ki se Lesenyè Jezi. L ap peye penalite sa. L ap soufri anpil lontan. Men yo pa ka detwi l. Yo p ap kapab detwi l. Alò, se yon batay pou rekipere tèritwa Latè Sent, Jerizalèm. Israël gentan fè tout preparasyon pou yo konstwi yon twazyèm tanp. E twazyèm tanp la ap konstwi kanmenm. Wi l ap konstwi kanmenm. Paske pwofesi a di l ap konstwi. Paske m pa konnen si n konn swiv sa, depi 2013, genyen de raben jwif ki di sèlman y ap tann yon kout telefòn nan men Lèzetazini pou ke yo kapab pran tèritwa la. E y ap pran l vre. Paske sèlman alye k kanpe avèk Izrayèl nan moman la l rele Etazini. E l gen pou l vire do ba li paske tout nasyon sou latè gen pou vire do ba Izrayèl. M sonje an 2014, epòk Obama, kote te gen yon atak ki te fèt sou Izrayèl, se te lè Palestinyen. Lè sa tou te gen yon evènman ki te pase Etazini, kote te gen yon izin ki te eksploze. Obama te menm panse konnen se prezidan Kim Jong Un ki te lanse yon misil paske li te deklare yo lagè. Lè Izrayèl te vire vè Obama, Obama te di bon nou pap kapab fè anyen paske nou menm tou nou an gè. Lè sa a, tèt Benjamin Netanyahu, le premye minis d'Israël, te cho tankou vè lanp. Men, an depi de tout sa k ap rive la, yo p ap kapab fè Izrayèl anyen. Tout nasyon pral abandone l nan blòk la. Izrayèl nan mitan plis de 22 peyi nan blòk arab la, tout se enmi l. Li lage pou kont li, men an depi de tout sa k ap rive la, yon pèp pa ka bat Izrayèl sou latè. Tanp lan gen pou l konstwi paske depi 2013 nèg yo ap pale w de yon sèl gouvèneman mondyal e yo di w Jérusalem sera la capitale. Pral gen yon sèl relijyon mondyal tou. E se nan twazyèm tanp lan relijyon mondyal sa pral ye. Pa bliye ke Labib ap pale w de lantikris. Se li menm ke Izrayèl ap tann la kòm Mesi, fo pwofèt. L ap vini e se li k pral domine nan mond lan. Se li k pral domine. Rèy mond lan pral nan men l, paske pral gen yon sèl gouvèneman mondyal. E se si gè sa a w wè k ap kòmanse nan Mwayen Oryan la, ou pa konn sou ki sa l pral debouche. Ke w vle l, ke w pa vle l, ap gen yon twazyèm gè mondyal. E pou sa w ap wè tout peyi ap prepare, ap ranfòse e zam ke yo genyen, ap fè nouvèl envansyon. Nèg yo gen de zam la, se de zam ki pwisan. Lè w gade Vladimir Poutine k ap montre yon ansanm de zam li genyen a destriksyon masiv. E nèg yo pa sèlman gen de zam pou yo fè de gè e atravè espas la oubyen de gè teryen, men nèg yo tou ap fè de gè soumaren, paske nèg yo gen de zam soumaren la, se de bagay terib, bagay tèt chaje. Nèg yo gen de zam la, lòske yo lage l nan lè lan sèlman, yo pa bezwen ale sou tèren ankò. Lontan, dezyèm, twazyèm gè mondyal, se te de gè ki te fèt sou tèren, men pa gen bagay sa ankò. Nèg la, li k rete lakay li, yon senp kòmand li fè, li eksploze w an en klendèy. Zougle Imaj Media.